Nan lavi gen de fason nan vi w pou w konprann pwòp tèt ou. Gen pou w fonksyone byen, gen yon lòt fason pou w pa fonksyone byen. E men gen yon fason tou, ou ka fè sakrifis pou yon fanm, fanm pa janm konnen ki sakrifis ou fè pou li. Paske mond lan e moun nan k ap viv la. Menm si w te antere manman l, ou pa janm fè anyen pou li. Di sa fè sa, paske fanm ni engra, li ni pou l pa konprann ankenn moun. Yon moun ka, plizyè ayisyen gason toujou fè gwo sakrifis pou fanm wi. Men l pa rekonèt sa. Sa fè sa. Nou chache, tout sikològ chache, yo yon sèl repons yo toujou di. Fanm pa janm konn sa ki bon pou yo. Paske jou yo konnen sa ki bon pou fanm, fanm ap fè twòp bagay. Men fanm, pou tèt pa yo, yo pa bezwen bwè kleren pou yo varye. Yo fèt tou varye. E yo fèt tou pa janm konprann anyen nan vi yo. E sa fè gen anpil bagay nou pa janm ka konprann. Men menm, m pa janm konprann anyen. M renmen pwòp tèt mwen, an menm tan, m pa renmen pwòp tèt mwen. Paske mwen kriye pou fi. Mwen fè sakrifis pou fi. M manke mouri pou fi. Pou yon sèl fi. Paske m te koze avè l. Paske pa fasil mwen koze avèk fi. Se fi k toujou koze avè m. M malè ti gason, m byen kanpe, m seksi. E tout afè m anfòm. Men, se fi ki toujou fè sa pou mwen. Sa k pase? Èske lanmou vo plis ke tout bagay? Èske gen lanmou nan mond lan? Oubyen pa gen? Men m te ka di gen. M te ka di pa gen tou. Paske m fè sakrifis pou yon fi ke l pa mennen m ankenn kote. Ayi Agustin k ap pale. Li pa mennen m ankenn kote. M ap viv Chili, m antre fi. E pa yon sèl, m antre de. M pa wè sa yo vo pou mwen. Yo kite m. Kisa pou m fè? Èske se lanmou m pa gen oubyen se lajan yo vle oubyen yo pito chache yon motherfucker ki fòkè epi pou yo viv menn? Se mwen nan Chili m gen kay. M pa fèmen kay.